Tèt Ansanm TV. E pa konn sa m mete twòp nan non. Mwen pase m sou kou. Hey! Ankouraje mwen. Men pen sa delisye. Men, sa ti kal bagay sa. Tout sa m ba ou a, ou pa janm ase. Ki ti kal bagay sa, mesye? Gade, li chita la, li sosyab. Gad, kote a tèlman bèl. Gade, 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 gade kon bagay. Yo di nou twò sal, nou pa ka antre la. Oh, osoukou. Woy. Sa gen la? Gad nèg yo, gad nèg yo, gad abiman nèg yo. Gade Bogèl. Non papa, m pa rele Bogèl frè m. Non se Spak Sound Force Lion an, pa fè m sa. Kijan? Spak Sound Force Lion an. Spak Sound Force Lion? Yeah, yeah. Ou mèt di jan w vle. Mesye kòman n ye menn? Gen lontan m pa wè nou. Gad nèg yo. Kalabwa! Gade jan l frè l vin gwo nèg. Ah, ou konnen menn, Pòtoprens se yon lòt bagay li ye. Manje kay moun yo byen. Ah, se yon lòt bagay menn. Bò isi avèk lavil, e pa menm bagay non papa. Non, m pa manje bagay sa non monchè. Ti pizza m pran menn. Gade Bogèl, li ta pase mizè avè nou, wi, al chanje non l. Wi mesye, ou konnen menn, lavil se yon lòt bagay li ye. Yeah, m chanje mesye, pa menm bagay la menn. Sa sa ye la? Sa? Ah, telefòn monchè, yon telefòn. Nou rele sa iPhone. iPhone. Yeah, ou konnen bagay yo chanje, bon m di nou non mesye. A pa l gou mango dèyè l. Se pa mango, sa hip hop. Sa yon flè. Ah, men se telefòn nan, mesye. Nèg yo pa konn anyen non, m ap gen pou nou desann anba avè nou non. Bon m di nou, sa e pa yon ba l ye? Ebyen ann antre anndan, ann al bwè yon ti byè avè l non mesye. Yo pa vle nou antre la. Ah, nou mèt ann ale mesye, la se yon ba l ye, depi achte nou pral achte nou ka antre. Yo di m twò sal pou n antre la wi. Ah, sa pa gade nou mesye, ann ale, pa nan kanton an la n fèt, ann ale. Ann al non mesye, ann al bwè yon ti byè avè nou. Ah, piga ou fè m malonèt. Kalabwa, hein? Konn tande tande li bon li rele byè a wi. Byè l di la? Byè l di. Woy! Ann ale, men ann al bwè yon ti byè avè m mesye. Mwen, nou pral resi goute l. M ap goute sa jodi a. Ok. Tèt Ansanm TV. Mesye vin non mesye. Janm kote vre. Mèt fè ti chita la. Mèt chita mesye. Ah chita m di nou chita. Woy, bon sou kou monchè kalabwa, chita non mesye. Te byen anvi wè nou men te byen anvi fè ti pale avè nou mesye. Map chita la se nou bay pou m tou kouri. Ah pa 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 pap gen anyen non mesye. Chita kote w pito kalabwa. Bon m di nou non mesye. Lap pi bon mwen. Kòman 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 m vin la mesye m wè vil la kòmsi m wè tèt nou yon lòt jan mesye. Wi, ou konnen kounye a moun yo fè plis rekòlt. Nou rekòlte plis, nou fè mayi, patat, bon, e tout bagay nèt. M remake sa wi men. Lapli tonbe. Epi papa mesye lavil la mesye pou m achte yon bagay mesye menm yon ti mango pou m achte fò m gen pil kòb wi mesye. Epi w gra konsa. Ah ou konnen menn kanmenm n ap met fò pou n fonksyone ou konnen lavil yon lòt bagay li ye menn. Gade, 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 li gen kle kou, li gen kle kou. Ah sa pa kle yo rele sa chèn. Gade nèg yo pa konn anyen bò isi a menm mesye. Gade bògèl. Baz m di nou sa m pa rele bògèl non se Spak Sound. Gade pa Sound. Yeah, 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 Spak Sound. Ebyen mesye, m ap fè kòmand. Li genlè gentan marye tou wi, gade li genlè. Ah monchè, tout bagay chanje monchè. Ou konnen. E pa fòt mwen non. Non, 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 non monchè, sa se fè pa mèk. Non papa. Non frè m. Li di w gen bèk. Se nan ba li ye la. Bon m fè kòmand byè a pou nou. Ok. Machann silvouplè, 3 byè. Ou konprann sa m di nou? Mesye bon m di nou mesye, nou te tèlman manke m mesye nan plenn nan la mesye. M vin la mesye, m wè ti Joslin, m wè ti Joslin yon lòt moun wi mesye. Sa k pase? Men timoun yo, yo plen yo tou, yo gwòs yo wi. E sa m renmen, e sa kè m di w m wè ti Joslin yon lòt moun, m renmen l kòt te ti Joslin ki te tou piti tou avan yè la. Wi yo gwòs yo, yo pa jwe non. Sou tè la yo t ap ba ou wi. Kiyès yo t ap ban mwen an? Yo t ap ba ou. Yo pa janm vle bay mwen a kalabra. Ah mesye, nou konnen nou pa pwòp tou. Nou konnen nou pa pwòp mesye. Fò n jere sa mesye. Non men se pa anyen mesye. Mwen menm ki vin chanje a pase m al lavil. Ok, priye Bondye pou n kite plenn nan. Men mennen nou lavil tou. M ap mennen nou nenpòt lè mesye. Nou pral bwè ti byè nou ansanm la, bagay, ou konprann sa m di nou an. Pa gen jwèt la non. Èske nou sal yo, yo gade nou mal nou sal. Non e pa sa monchè. Ou konnen men, nan plenn nan, plenn nan se yon lòt bagay. Ou konprann? Se yon lòt bagay. Mesye vin a byè yo pou nou. Ok. Fè de bouche pou nèg yo. Nèg yo patnè m yo ye men. Ou konprann sa m di yo? Bouche pou nèg yo men. Ou mèt debouche sa mwen, pa gen pwoblèm non. Mwen, m poko ap debouche. Ah monchè, ah. M talè, talè. Pa gen pwoblèm non baz, ou mèt kite l la. M poko ap debouche men. Kite l la? Ou ka kite l. Kòm misye poko ap bwè pa l la, pa gen pwoblèm. Anpil love. Eh, eh, bòs mwen, ou pa renmen amanba la? Enhen. Pen amanba mesye, ki bagay ki Ou pa renmen bòs? Pa gen bagay sa yo mesye, byè n ap bwè mesye. Ah, e pa ti bagay sa yo pa mache ansanm? Non, bagay sa yo pa. An pase, pase m pral mwen. Li gen koulè kafe. Ou wè bagay sa, mesye. E paske m wè l gen koulè kafe. Byè a, e wè l byen glase, m ka ba w douzèn byè, mesye. Woy! Tande, ou tande, ou tande, Kalabwa. Douzèn? Afè pa m nan vil, mesye, ou konnen, men, nan yon moman, depi wikenn rive, fò n trip, fò n bwè ti byè nou, manje ti pizza nou, ou konprann, ti benedikta nou. Ah, nou menm isi a, epi a dlo sikre nou konnen. Non, o, o, e laplèn nou ye, m pa kont ou non, papa. M sèlman m di nou, m ap fè wout vil la avè nou. Yo, mesye, bwè nou, e pa n pa bwè, e pou nou mache li, menn. Ou konnen nou bwè l twòp isi a. Nou bwè l twòp! Nou abitye l, nou bwè l twòp! Sa n bwè twòp la? Sa, sa! Nou bwè byè anpil. Anpil. Woy! Bon soukou. Woy! E bwa, men. Men nèg yo ap gaspiye bagay la. Hein? Goute pou wè! Sa genyen, bon soukou? Mwen fè kim. Goute pou wè Kalabwa m di w. Kou sa l konn fè nan mwen tou? Goute pou wè Kalabwa. Ah, mesye, bwè byè a, mesye, men gad nèg yo. Woy, sa k pase la a? Kaka ou bèk ou fyèl Kalabwa. Non, men sa se byè li. E pou sa, e konsa l fèt menm, mesye? E sa w bwè douzèn nan? Sa ou te ye, sa ou te ye, Sa pa te, yo rele sa prestij, mesye. Ou fè sè nou. Genlè e pou maladi kowona yo voye. Non, bagay sa pa pou kowona, monchè. Bagay pou lè w ap pran ti plezi w a zanmi w, ou bwè l. Ok? Ann di sa, sa bon pou yon pakèt maladi tou. Ou konn sa? Machann nan m pa lè w. Ah, nou mèt, nou mèt, nou mèt, nou mèt, nou mèt mande sa, m deja se m la m peye pou nou, e zanmi m nou ye men. Silvouplè, ou pa ka pou m yon byè dous? Tèt ansanm TV.